Mesdames et messieurs, n ap pale, n ap kontinye pale ou de videyo a. Nou rive nan twazyèm pati a, kote ke n ap gade yon twazyèm pwofesi ki pwente dirèkteman nan ki andwa ke pèp Izrayèl la lokalize jodi a. Nou jwenn tèks la nan Ezayi, chapitre 11, vèsè 11. La nou li: Dans ce même temps, le Seigneur étendra une seconde fois sa main pour racheter le reste de son peuple, dispersé en Assyrie et en Égypte, à Pathros et en Éthiopie, à Élam, à Shinear et à Hamath, et dans les îles de la mer. Lè w gade byen, w ap wè ke chak non peyi sa yo pwente a yon sèl kontinan. Pa egzanp, Lasiri, sa se, I mean, Afrik. An Ejip, sa se Afrik. A Patwòs, sa se yon vil an Ejip ki se osi Lafrik. E an Etyopi, Lafrik. Elam, Lafrik. Sa se Mwayen Oryan ki fè pati de Lafrik. A Chinia, Lafrik. A Hamas, Lafrik. Et dans les îles de la mer, ki se les îles de la Caraïbe. So, wè klèman, Labib pwente sou andwa egzakteman nan kontinan Afrik ke w ap jwenn les 12 tribus d'Israël an grann majorite, e w ap jwenn yo Ozetazini, Ameriken nwa yo, e w ap jwenn yo dans les îles de la mer, ki se les îles ke nou jwenn nan Karayib la. Bon, nou wè klèman ki kote ke pèp la twouve l jodi a. Apre ke Bondye te fin etabli pèp Izrayèl la dans la terre promise, li te mete sou tèt yo, Bondye te mete pwòp tèt pa l kòm wa sou tèt, I mean, sou pèp Izrayèl la. Pèp la revòlte, pèp la te mande pwofèt Samyèl pou ba li yon wa imen. Bondye sede, Bondye dakò avèk yo, Bondye di Samyèl pou l kapab wen Sayil kòm wa. E avèk le wa David, Bondye te, le wa David ki te fè Bondye plèzi, Bondye te rekouvri, Bondye te bliye ofans sa a ke pèp la te fè a. E Bondye te kontinye viv avèk pèp la. So nou wè sa se yon egzanp kote pèp la te rejte Bondye. Pèp la rejte Bondye, mande yon wa imen sou tèt li, pandan ke se Bondye ki te wa peyi a. E pou rezon sa a, Bondye voye yo an egzil. E yo kontinye peche, sitou nan wayòm de Jida, I mean, nan wayòm d'Izrayèl. Pèp la te kontinye peche kont Bondye, apre ke le wa Jéroboam te menm envante yon relijyon, le vodou, paske yon fwa ke sakrifis ap fèt nan fason ke Bondye pa mande pou l fèt, ebyen Bondye retire kò li, epi Satan li menm li pran plas la. Se egzakteman sa ki rive. Se sa ki fè relijyon vodou a mare nan zantray ayisyen konsa. Se paske se la n soti. Se paske se youn nan gran paran nou yo ki te envante relijyon an. Pastè yo an Afrik ki kòmanse reklame dwa yo kòm desandan d'Abraram, yo di lè yo gade an Afrik, Afrik chaje avèk peristil jiska prezan, paske se youn nan gran paran nou yo te envante relijyon vodou a. Ou p ap jwenn peristil an Ewòp, ou p ap jwenn peristil an Azi, ou p ap jwenn peristil nan anpil lòt peyi ki egziste nan mond lan. But w ap jwenn peristil nan peyi Afrik yo, w ap jwenn peristil an Ayiti, w ap jwenn peristil nan Karayib yo. Paske se paran nou yo, des Israélites, ki envante relijyon vodou a, kote ke Bondye te bay, se konsa pou yo adore l, but li bay ki moun ki kalifye pou fè sakrifis yo, les Lévi. Yn fwa se pa Levi yo k ap fè sakrifis la, yn fwa sistèm nan chanje, se pa Bondye bay dwa pou chanje sistèm nan. Bondye retire kò l. E Bondye retire kò l, Satan pran plas la. E se sa, e se relijyon sa nou genyen jodi a, e se sa k fè l mare nan zantray ayisyen konsa. Bon, yon lòt fason pèp la te rejte Bondye, se, e sa se te plis wayòm Jida, se lè ke Pilat ap poze Jezi kesyon. Lè Pilat fin poze kesyon, Pilat wè se yon inosan. Pilat mande pèp la, kòm dabitid nou konn lache yon prizonye, yon kriminèl chak ane. Bon, men Barabas, men Jezi, kiyès pou n lage? Pèp la di lage Barabas. Pilat di, bon, se wa nou. Pèp la di, nous n'avons de roi que César. Pèp la di, nou pa gen lòt wa ke Seza. Pilat kontinye di, bon, li inosan, son moun inosan ke nou vle pou m tiye a, nou vle pou m koule san yon inosan. Pèp la deklare, e se la ke malediksyon an kontinye jiska prezan sou le peuple d'Israël, ki koz wè tout Afrik nan fatra, Ayiti nan fatra, Afriken nwa ap viv nan fatra, a byen ke y ap viv nan yon peyi rich, pèp la di ke son san, nou jwenn nan Matye 27, vèsè 25, pèp la di, que son sang retombe sur nous et sur nos enfants. Pèp la kondane tèt li, epi l tou kondane pitit pitit ki gen pou vin apre yo. Se sa k mare, se sa ki koz nou gon malediksyon sou nou kòm antanke pèp Izrayèl, pa antanke kretyen. On kretyen bay lavi w avèk Jezi, ou regle zafè w endividyèlman avèk Jezi. Quand il s'agit du peuple d'Israël, sa se yon lòt afè. Pèp Izrayèl anba yon kontravansyon ke ansèt nou yo, yo fè yon gwo erè lòske yo di, ou mèt tiye inosan an, san l mèt tonbe sou nou, san l mèt. Sa vle di, si l pa koupab, si l inosan, se nou pou peye chatiman an, si l inosan vre. Apre sa, non sèlman nou menm, pitit nou yo ap peye tou. Ebyen, kòm mwen montre w se yon pèp nwa ke pèp Izrayèl la ye, kòm mwen montre w se yon pèp ke yo fè yon konplo sou li pou jete l an esklavaj, yo wè yo di, an nou ekstèmine yo, an nou disparèt le nom d'Israël de la surface de la terre, e n ap pran desandan Abraram, e n ap jete yo an esklavaj. Ou wè le wa Manuel pran dekrè ki di tout jwif yo, tout jwif ki refize konvèti nan katolik, retounen, I mean, kite peyi a. E lè pèp la kite peyi a, l al kache an Afrik, se de la etan yo mete yo nan bato, trennen yo an esklavaj nan Karayib la, Ozetazini e nan pil peyi an Ewòp. C'est clair. E. Dènye kesyon ke n ap reponn nan sijè Abraham, l'homme noir et les Haïtiens an, se kisa pou n fè donk pou nou soti nan chatiman sa a? Kijan n ap fè soti, kijan n ap fè retire kontravansyon sa a sou nou? Kisa nou pral fè? Nan Detewonòm 4, vèsè 30 a 31, Bondye ba nou repons lan, li di, Alors, dans la suite des temps, tu retourneras à l'Éternel, ton Dieu, et tu écouteras sa voix. Car l'Éternel, ton Dieu, est un Dieu de miséricorde, qui ne t'abandonnera point et ne te détruira point, il n'oubliera pas l'alliance de tes pères qu'il a juré, I mean, qu'il leur a juré. Il n'oubliera pas l'alliance de leurs pères, de tes pères, qu'il leur a juré. Letènèl montre ke nou gen de travay pou nou fè antanke pèp. Antanke pèp d'Izrayèl, nou gen pou nou retounen e pou nou ekoute. Nou bezwen pou nou retounen a Dye. Sa vle di, Bondye ap tann. Bondye ap tann antanke pèp d'Izrayèl pou nou tounen, pou nou antre nan, pou nou pran konsyans ke paran nou yo te fè mal, paran nou yo te peche, paran nou yo te dezobeyi Bondye. Bondye ap tann pou nou tounen vin jwenn li. Lè w gade wè nan 10 kòmandman Bondye bay, kat premye yo gen avwa a avèti pèp la, konseye pèp la pou pa sèvi lòt dye. Premye kòmandman an di, Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Dezyèm nan di, Tu ne te feras point d'image taillée. Twazyèm nan di, Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain. E katriyèm nan di, Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Kat premye kòmandman yo montre ke Bondye vle pou n sèvi yon sèl Dye, li menm sèl. E poutèt sa, pèp Izrayèl la sèlman, pour le rejet de Dieu, genyen yon pinisyon espesyal sou tèt li e ki kontinye jiska prezan. Ok. Donk, sa ke nou bezwen fè pratikman, bagay ke nou kapab fè pratikman, se ke tout Ayisyen ki genyen imaj taye lakay yo, stati, ke se stati Mari, stati Sen Pyè, Sen Jak, Sen Jan Bosko, ke stati ki fèt an bwa, an wòch, an ajil, an siman, boule yo, jete yo. Tout Ayisyen ki gen peristil lakay yo, detwi yo. Se sa nou bezwen fè pou nou retounen a Letènèl, paske tout bagay sa yo se fo dye, Bondye kont afè fo dye a. Pou Bondye se pi gwo peche sa, pou sèvi yon lòt dye olye de li menm. Tout moun ki frekante peristil, k al chache chans, k al regle kont avèk moun, k al tiye moun, k al pran pwen, tout sa yo, w al kote ke Bondye te retire kò l, Satan li menm chita pran plas la. E sa fè w konn tande yo di, moun gen movèzespri, moun gen lwa. Se anj dechi ki nan tèt moun yo, ki ap opere, paske Bondye kite plas la vid, Satan e ses acolytes rantre pran plas la. Ok, se sa k fè bagay sa yo popilè an Ayiti konsa, se paske se Jewoboam, youn de nos ancêtres, ki te envante vodou a, e sa k fè w ap jwenn vodou an Ayiti, ou p ap jwenn li an Itali, w ap jwenn vodou an Ayiti, ou p ap jwenn li an Irland, ou p ap jwenn li an Angletè, w ap jwenn li nan kominote kote ke desandan Abraram al viv la, kote ke yo te esklav kounye a ap viv la. Bagay sa yo kontinye. Men wè l mare nan lonbrit nou konsa, paske se la nou soti. So, imedyatman, tout manm ou, tout bòkò sipoze retounen a Letènèl. Paske travay sa w ap fè a, se yon Levi ki te sipoze fè l, e piske Jewobowam te anboche kenpòt moun, so se sa k fè de jenerasyon an jenerasyon, menm koutim nan kontinye, epi moun kontinye ap fè sakrifis, tiye poul, koule san, ok, boule yo, fè yon seri de bagay ke ou pa Levi e ke Bondye rale kò l, Satan met ansanm avèk ou ap kenbe peyi a nan malediksyon. So se sa k fè nou bezwen elimine bagay sa yo nan limedya. Jèn ayisyen k ap kidnape moun, k ap tiye moun, stil de tentennad sa yo sipoze sispann nan limedya. Nou sipoze devlope lamou yonn pou lòt. Nou sipoze kòmanse ouvri zye nou pou nou wè ke lemond twonpe nou. Menm lemond, menm moun ki vini avèk Bib a la men twonpe nou. Moun ki rele tèt yo pap, ki nan tèt legliz katolik, twonpe nou. Nou sipoze ouvri zye nou, reveye nou, wake up, stand up. Li lè, li tan pou nou kite, pou nou retire malediksyon sa a sou nou. Li lè. Fidèl anndan legliz ki vodouyizan an sekrè. Fidèl anndan legliz k ap voye moun gade pou yo ann Ayiti. Fidèl anndan legliz ki manbo, ki bòkò an sekrè. Bondye kont sa kategorikman. Bondye konn sa, pastè a pa konn sa, lòt frè e sè yo pa konn sa, ou pa ka twonpe Bondye, Bondye konn sa li menm. Pastè anndan legliz ki pran pwen pou rale fidèl vin chita legliz la, pastè anndan legliz ki bòkò an menm tan, ki vodouyizan an menm tan, w ap jwe ak dife. W ap ou an afè avèk yon Dye devoran. Ou wè depi an 1721, Bondye choute le wayòm d'Israyèl. Jodi a nou an 2023, 2744 an pase, Bondye toujou an kolè kont le pèp Izrayèl. Jezi kloure sou lakwa ap ini la men dè payen avèk la men de Dye ansanm, tandiske Bondye, Jezi kloure sou lakwa, fache avèk Izrayèl. Bon, Jezi fache avèk Izrayèl pandan y ap kloure l sou kwa a. Toutotan nou pa retounen, toutotan nou pa retounen a Dye, malediksyon an toujou sou do nou, sou do pèp Afrik la, sou do pèp afriken ameriken an, sou do pèp ayisyen an, e lòt peyi nan Karayib la. Se pa sèlman ayisyen ki pou tounen, travay la deja fèt masivman nan peyi Afrik yo. Travay la deja fèt masivman depi apeprè 5 a 7 an. Afriken, pastè afriken yo fòteman ap travay pou ke ap travay pou ke pèp la kapab pran konsyans e retounen a Dye. Se sa ke nou bezwen fè, retounen a Dye. Pastè, antreprenè ki rantre nan levanjil pou fè biznis, w ap jwe ak dife. Ou an afè avèk yon Dye devoran, yon Dye ki yon Dye sevè, ki damou an menm tan, but ki vle ke fason ke l mande pou adore l, ki vle ke fason ke l mande pou sèvi l, se fason sa l vle. Li pa vle pou n envante pa nou, li pa vle pou n fè sa nou vle. Se pa sa n vle pou n fè, se sa ke li menm li vle pou nou fè. Letènèl pa pran plezi nan tout bagay sal, bagay lèd sa yo. Nou genyen moun ki mande jan nou dekonekte sa, jan nou dezekilibre antanke nasyon d'Israyèl, jan ke nou desenkwonize avèk la reyalite, jan ke nou dezenfòme, jan ke nou mekonesab, nou unrecognizable. Èske gen chans pou nou retabli ankò kòm le peuple d'Israël. Bondye te mete nosyon sa a devan le prophète Ézéchiel, ok, nan Ézéchiel 37 vèsè 1 a 6, nou li, La main de l'Éternel reposait sur moi, et l'Éternel m'a transporté par son esprit pour me déposer au milieu de la vallée. Celle-ci était remplie d'ossements. Il m'a fait passer près d'eux, tout autour. J'ai constaté qu'ils étaient très nombreux sur le sol de la vallée et qu'ils étaient complètement secs. Il m'a dit, Fils de l'homme, ces ossements pourront-ils, I mean, ces os pourront-ils revivre? J'ai répondu, Seigneur Éternel, c'est toi qui le sais. Puis il m'a dit, Prophétise sur ces os, tu leur annonceras, ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Voici ce que dit le Seigneur, l'Éternel, à ces os. Je vais faire entrer un esprit en vous et vous vivrez. Je vous donnerai des nerfs, je ferai pousser sur vous de la chair, je vous recouvrirai de peau, je mettrai un esprit en vous et vous vivrez. Vous connaîtrez alors que je suis l'Éternel. Wè, Labib montre nou tèlman dezòganize, nou tèlman dezekilibre, nou kòm de mò, nou kòm de zosman deseche, nou kòm de mò. N ap viv, paske kòm si nou te mouri deja. Ou wè ke Bondye montre l ap kòmanse avèk les nerfs. Nan kràn tèt la, genyen 12 nè ke yo rele an anglè 12 cranial nerve, 12 cranial nerve, ok, se yo menm ki kontwole les 5 sens de l'homme. Si w sonje an Ayiti nou etidye, l'homme possède cinq sens, l'ouïe, la vue, l'odorat, le goût et le toucher. 12 nè sa yo, se yo menm ki kontwole lè w souri, se yo kontwole lè w gade w ka wè, se yo kontwole lè w tande, se yo kontwole lè w santi, se yo kontwole le toucher. Sa vle di, antanke pèp, menm ti fonksyon baz yo, nou pa genyen. Ou pa janm tande yon moun di, ah, m fatige, yon moun di, sa w fè w fatige konsa, m souri twòp, oubyen m gade twòp, oubyen m manyen twòp. Moun pa fatige paske yo souri, oubyen yo manyen, oubyen yo goute yon bagay. Sa se pou montre w menm ti fonksyon de baz antanke nasyon pa egziste nan nou ankò. Se sa k fè ou wè yon seri de bagay pase nan an Ayiti. Gen rimè nan monn nan di peyi nwa yo, se toujou koudeta sou koudeta. Lè w gade an Afrik, lè w gade Ayiti, se pa, se yon mank de nè. Menm nè nou pa genyen nan nou antanke nasyon, antanke endividi, wi. Paske anpil nan nou kretyen. Ok, antanke nasyon, se kolektivman pou nou tounen vè Bondye. Antanke nasyon, nou in big trouble. Se sa k fè w wè yon tranbleman de tè pase an Ayiti, lemonn antye met ansanm pou fè koleksyon, yon bèl montan lajan pou Ayiti. Yo pa kapab pran kòb la pou yo di, men non gouvènman ayisyen an, men ede pèp la ak sa. Yon sèl gwoup oubyen yon moun ap pran tout pou li sèl. Yon mank de sansibilite, yon mank damou, yon mank de pitye, yonn pou lòt. Yo mete, yo peye yon gwoup sòlda pou bay yon prezidan sekirite. Nèg yo touche chak mwa pou bay yon prezidan sekirite. Yo fè konplo, y asasinen l nan fason kriyèl, notwa. E pa gen youn nan yo ki di, a mesye pa fè nèg la sa. A mesye, monte pou 4 an, 4 an l prèske fini, an nou fè fason pou nou fè pèp la pa vote pou li. Pa gen, Nou, menm ti bagay baz, basic, enposib ann Ayiti. Tou resaman la, de gwoup alejis a la Jamayik pou al negosye pou n soti nan sitiyasyon n ye la kounye a la. Lè gwoup yo rive, yo chak di nou pa vin negosye, nou vin tande. Nou fè tout vwayaj sa a, tout lajan sa a depanse pou n al di a Jamayik, nou pa vin negosye, nou vin tande. Se yon mank de nè, se malediksyon ap kontinye. Nou pa kapab fè anyen k bon. Li difisil pou n fè sa k bon, toutotan n pa retounen kòm desandan Abraram pou n al devan Bondye, pou n mande Bondye padon nasyonalman, e pa nasyonalman sèlman ann Ayiti, men ann Afrik, y ap travay sou sa, Afriken ameriken yo ap travay sou sa, nou tout sipoze pran konsyans ke nou se pèp Bondye a, yo t al dechouke ann Afrik vin lage la, paske se pa la, se pa Ayiti pa peyi nou, pafwa n ap priye mande Bondye delivrans d'Ayiti, Bondye pa konprann, Bondye pa rekonèt kod ki rele Ayiti a. Nou fèk kòmanse nan pwoblèm, Bondye pa konn kod ki rele Ayiti a, pa t gen yon Ayiti ki te peche kont Letènèl, pa t gen yon Ayiti ki te di que le sang de Jésus retombe sur nous et sur nos enfants. C'est le peuple Israël ki di sa, e men pinisyon Izrayèl. So, pastè ayisyen, tout pastè ta sipoze met ansanm, pran yon lè espesifik chak dimanch maten pou konfese peche Izrayèl paske vous êtes des descendants d'Abraham, se ou menm les fils de Jacob, se ou menm ki soti nan yonn nan 12 tribi yo. Nou tèlman dezekilibre, nou tèlman dezenfòme, e menm misyonè yo pote levanjil ann Ayiti montre nou ke moun nwa se yon malediksyon. Yo pa di l avèk bouch yo, men yo sipòte sa. Yo montre nou pa gen anyen bon k ka soti nan nwa. Yo montre nou nou se yon ras pini, yon ras ki, m ta di, ke Bondye pa pran pa avèk nou. Nou se yon ras pini. Lè m di, lè yo di nou ras pini, se pa nan pini nan sans Bondye ap pini Izrayèl, nan sans nou pa janm soti ann Izrayèl, nou just yon ras modi, nou nwa paske n modi. Totalman mansonj. Lè w gade nan Hollywood, lè y ap bay yon film sou Jezi, apèn si gen yon nwa nan movie a. Tandiske se yon pèp nwa, istwa Labib de Jenèz chapitre 12 a Lapokalips, se ap pale de yon famiy, yon nasyon. La famille d'Abraham, la nation d'Israël. Yon famiy nwa, yon pèp nwa. Lè Hollywood ap fè movie sou Jezi, se yon favè y ap fè pou yo mete yon nwa. Yo montre w lè Jezi ap pote kwa a, yo rive sou kote kwa a yon jan lou, kounye a la yo lonje dwèt yo pran Simon de Sirèn pou ede, se sèl li menm, yo fè kòmsi se sèl misye ki nwa nan foul la, tandiske se sèl sòlda women yo ki te blan nan foul la, se yon foul nwa, se yon nasyon nwa. Se yon Jezi nwa y ap kloure sou kwa a. Wake up pèp ayisyen, paske pèp an Afrik kòmanse wake up, yo kòmanse ap fè pwogram konsa tou ap anseye pèp la ke se nou menm 12 tribi ou tande yo fè le monde évangélique des blancs isit Ozetazini fè konnen 12 tribi pèdi, mande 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 Vatikan l ap di w 12 tribi yo pèdi, manti Vatikan te konplis nan fè konplo pou vann pèp nwa, vann jwif nwa yo, fè yo fòse yo an Afrik, al pran yo la pou mete yo nan bato, mennen yo al travay an esklavaj an Ayiti e dan tou lè peyi di mond. Vatikan gen dosye yo, Vatikan gen papye yo. Yo tout konplis. So, moun ki ap sèvi, ki nan katolik, ou downgrade tèt ou. Bondye di, ou soti nan yon nasyon k ap fè seremoni, kote istansil yo, kote tout objè yo fèt an ò. Kounye a la, yo pran tout lò yo, yo vòlè tout lò yo, yo mete yon ti dye an bwa nan men w. Bondye di, sa se sa fè pati malediksyon an, ou ta pral sèvi dye ki fèt a bwa, dye ki fèt a wòch. M kwè w ap jwenn sa nan Detewonòm chapit 4, vèsè 28 a 31, kote Bondye di, ok, kounye a la ou pral nan yon peyi etranje, ou pral nan yon lòt peyi, ou pral sèvi dye ki fèt ak bwa, ak wòch. Se retrograde, ou retrograde tèt ou, ou downgrade tèt ou, ou mete tèt ou anba, paske ou soti nan yon nasyon kote lò avèk dyaman, avèk pyè presyez te fè mikala w. Ok? Bondye di, men pati pinisyon w, pèp Izrayèl la. So, pou n fini, n ap tire atansyon sou yon Bib, sou yon Bib ke bouwo yo te bay esklav yo kòm Bib pa yo. An anglè, Bib sa rele La Bible des Esclaves. An anglè, Bib sa rele Bible for Slaves. Ok, ke yo ekri pou yo ekri pou esklav yo. Nan Bib sa, yo rache 90 pousan nan Lansyen Testaman e yo rache 50 pousan dans le Nouveau Testament. Yo kite kèlke paj nan chak liv yo. Nan liv Jenèz la, depi nan chapit 4 la, yo rache tout rès la. Nan liv Egzòd la, yo rache tout nèt. Rezon, yo pa vle wè, yo pa vle pèp la okouran de Abraram, ki se patriyach li, Jakòb, Izaak, ki se patriyach pèp sa yo trennen an esklavaj, y ap fè pase mizè a. Yo rache liv Egzòd la nèt, yo pa vle pèp la okouran de Moyiz ki te delivre l deja an Ejip. Yo konnen pèp y ap fè pase mizè nan Karayib la, an esklavaj la, se menm pèp sa ke Moyiz te delivre an Ejip la. Se sa k fè yo rache 90 pousan nan Ansyen Testaman an pou pèp la pa okouran de pwòp istwa l. Wake up, pèp ayisyen, pèp Afrik, pèp afriken nwa, se ou menm ki 12 tribi y ap chache, yo di yo pa jwenn, yo pa wè kote yo fè a. Tandiske gen yon Izrayèl fake, yon Izrayèl envante ki etabli nan Palestin kounye a la, an Izrayèl, ki fè konnen se yo menm, tandiske yo pa menm soti nan menm linye avèk Abraram, nou wè yo soti nan linye Jafè, e Abraram soti nan linye Sèm. Ok, so, li lè e tan pou nou kapab fini avèk blòf sa a. Donk, medam e mesye, frè e sè nan le Senyè, patriyòt ayisyen, fanmi, zanmi, nou pwouve kategorikman ke ewo de lendepandans yo, yo te genyen ansèt tou. Ewo yo pa t soti nan lalin yo tonbe atè. Ewo lendepandans yo pa t soti nan planèt Mars, yo te just tonbe sou Channmas. Yo te gen des aïeux, yo te genyen yon peyi espesifik kote ke yo te soti, e yo te genyen yon Dye ki te damou pou yo. Donk nou pwouve w ke ansèt ewo sa yo, yo soti, yo te soti nan yon ras ki te pwodui de wa pwisan, des hommes et des femmes riches, éduqués et civilisés. E yo te osi genyen des hommes de Dieu, des hommes fidèles et intègres à Dieu. Nou kapab ba ou de non, e nou kapab ba ou egzanp kijan pèp la te yon pèp rich, gen kote y ap mande, y ap mande kotizasyon pou bati L'arche de l'Alliance, pou fè istansil yo. Yo di pèp la pote, moun ki gen lò, moun ki gen dyaman, moun ki gen pyè presyez pote yo. Gon kote yo di, gon kote prèt yo rive, yo di mezanmi nou pa bezwen pote ankò, nou gen twòp. Twòp lò, twòp dyaman, twòp pyè presyez. Yo di pa pou tan kò nou gen twòp. Nou soti nan yon ras moun rich. Paske Bondye pa.